E poukwa pa? Donk, nan se sans, pran yon ti tan pou tande m, paske mwen menm, ou se yon sitwayen angaje, moi je fais de la politique. Ok? Je fais de la politique, e mwen menm, mwen ta renmen ke ou ban m chans pou tande m tou. Non, men angaje kòman? Non, ou ban m chans. Angaje dans la politique. Ok, est-ce que tu es là comme un membre du, est-ce que tu es là comme un membre du PHTK? Du PHTK. Èske w la kòm. Non, je te pose la question. Non. Je ne comprends pas ça. Èske se tout moun ki, tout moun k ap fè politik sipoze manm PHTK, se sa ke w vle di? Non. Non, men èske se sa ke w vle di? Est-ce que tu es membre de parti politique? Bonè, bonè, bonè. Bonè, ban m redrese, ban m redrese. Franchement, je ne comprends pas. Ban m redrese. Non, mesye konnen, èske. Ban m redrese kesyon. Gade, m konnen se Gino, se Akawo. M konnen se Youri Latortue, se AAA. Est-ce que toi-même. Moi, je suis de l'ADIM, Action Démocratique pour l'Intégration des Masses. C'est un parti politique? Non, c'est pas encore un parti politique. Ok, men li pa gen afiliyasyon a yon pati politik? Non. Ok, donk ou pa manm de pati politik? Non. Ok, dakò. Se sa m te bezwen konprann. Maintenant, je reviens. Lè ke ou responsab, tu es le président de la République, nan sistèm ke n ap devlope la an Ayiti, konstitisyon an ba nou, tu dois avoir une majorité au Sénat et à la Chambre des députés pour gouverner. Tu as ta majorité, tu dois assumer. Lè w prezidan, ou dwe asime. Ou wè prezidan an, si jodi a l di l pral Gonayiv, li gen elikoptè a dispozisyon l, li gen kòtèj a dispozisyon l. Y ap ba l kòb pou l manje 3 fwa pa jou. Ou wè si yon lòt moun di l pral Gonayiv la, yon lòt chèf, li pa gen tout sa yo a dispozisyon l. Sètadi chèf kòm prezidan, yo ba li les moyens pou l jere peyi a. Li al nan eleksyon, il a une majorité. Il doit donner les résultats. Mentnan, lè yon prezidan rive, li pa fè prèv de leadership sa a, ke l pa bay rezilta, ou pa ka rete pou di se pa fòt mwen non. Ou pa ka rete pou di ke, ekoute, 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 kite m fini. Wi, ok, allez. Mwen menm m ap esplike w fonksyonman sistèm. Moi, j'étais le président du Sénat. M asime ane ke m prezidan du Sénat. M pa t al tande pou m di senatè pa vin travay. Sur 52 séances, j'ai eu 50 séances. Mwen vote 42 lwa e konvansyon. Voici les résultats. Maintenant, je pourrais pas être le président du Sénat epi m te di, mezanmi, senatè pa vin travay, mwen fè 3 seyans e m ap retire kò m. An Ayiti, gon mantalite k devlope, l rive jisko nivo de prezidan. Se pa fòt pa m non. Ou wè lè yo ba w yon responsablite, asime l. Si w pa ka asime l, retire kò w. Paske jodi a, popilasyon, lè l eli yon moun, swa kòm depite, kòm senatè, kòm prezidan, li ba ou pou w asime l. A chak fwa gon pwoblèm nan peyi a, ou tande ke se pa mwen non, se yon konplo yo t ap fèt, se tèl bagay. E pa sa. M pa wè, m pa wè atitid sa a l ap mennen peyi a nan okenn nivo. Paske prezidan an, li pare jodi a pou ke li bay tèt li pouvwa pou jere kontra, pou l pati, pou l gen mezon, pou l gen sekirite, pou l tout bagay. Et le rôle du président d'assumer ses responsabilités. Et ces responsabilités qui sont définies au niveau de la Constitution. Donk, jodi a, si gon échec, le premier responsable, c'est le président de la République. Premye responsab la. Donk, à partir de ce moment, jodi a, prezidan, pandan ces 3 ans, moi je te dis, et je vais conclure, parce que docteur Gino, wi, doktè Gino te fin gen kesyon. Je te dis que c'est un président qui est parti avec sa majorité, qui avait trouvé des personnalités qui voulaient l'aider à faire quelque chose, malheureusement, et qui rive jiska ekspoze politikman pou yo vote bidjè pou li, e ki vini pa fin bay rezilta sa a, e rezilta a ke l bay la mennen on mekontantman ki fè ke gen moun ki nan lari. Ale, ale, Bonè. Mon Dieu, bon, fin tande senatè Youri Latortue ki fin pale, ou pa wè kote ou ta kòmanse. Paske tout sa l di yo, gon pakèt kontras la ladan yo. Bon, m ap pran pa egzanp kesyon de majorite prezidansyèl ke ou pale an. Byen ke m panse l ta sipoze yon majorite du gouvernement, olye yon majorite gouvènmantal, olye ke l ta yon majorite prezidansyèl o nivo du parlement. Men tout moun dakò tou ke prezidan aprè seyan palman bloke l nan chwa de premye minis ke l te fè yo, ke se swa Lapin, ke se swa Fritz William Michel, donk parleman li te bloke l. Or vwala ke se menm prezidan sa, toutalè mon frè, se menm prezidan sa ou di m ki li menm détient contrôle du parlement. Or vwala ke il a fait un choix et ke parleman li rejte tou lè 2 chwa ke prezidan te rive fè yo. E kesyon de kontwòl, sa ka toujou rive ke nou fè de rankont avèk de minis, nou chita avèk yo, nou envite laprès, nou pale sa pou nou pale devan laprès yo. Men ki mezi disiplinè ki te adopte kont on minis o nivo di parleman? Kisa ke nou te janm fè vreman lè pa egzanp nou te di gen tèl wout ki te pou l fèt, li pa rive fèt pandan ke kòb la li depanse? Kisa palemantè yo te rive fè? Men nou pa t wè sa li te rive fè. Donk se pou m di w ke nou jisteman nan yon sistèm, je dirais semi prezidansyèl e semi palemantè. E jodi an avèk Konstitisyon 1987 lan, m ap mande m èske se pa paleman ki gen tout pouvwa lan? Paske kèlkeswa sa yon prezidan ta kapab fè, fòk li pase pa le paleman. Si m ap pran pa egzanp kesyon de nominasyon de premye minis, prezidan dezinye premye minis lan, men se pa li ki gen pouvwa pou l fè de premye minis sa a yon premye minis ki efektif. Donk fòk premye minis lan l ale o nivo di palman. Fòk li ale o nivo. Non, ekoute mon frè. Non, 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 non. Fòk li ale o nivo di palman pou l kapab gen aval palemantè yo pa rapò, jan l ta dwe, byen antandi, avèk deklarasyon de politik jeneral. Men mentnan, lòske li antre o palman, nou tout nou konnen kòman se machandaj k ap fèt o nivo di palman pou ke nou monte gouvèneman sa. Sa vle di otomatikman ke nou fè sa, jodi an nou pa ka di m ke c'est le président qui est responsable de tous les maux du pays. M gen enpresyon senatè Latortue ta vle di w, m gen enpresyon senatè Latortue ta vle di w bonè, e jan prezidan te jisteman mobilize majorite l la pou l jete seyan, li te ka mobilize l tou pou l fè. Mwen, yon sèl bagay m aprann depi m piti. Ou wè mwen menm, mwen leve nan yon katye Raboto. Lè yo ban m chaj 3 moun, lè yo ban m chaj yon ekip foutbòl, lè yo ban m chaj yon ekip volebòl, lè m al Senlwi, yo ban m chaj klas la, mwen jere l. M pa janm di se pa fòt mwen. Mwen menm se yon bagay, m pa gen mantalite sa a. Pou yon nèg li an chaj, li gen majorite l, li mobilize l lè l vle, epi aprè gen moun k ap di li pa, e pa fòt li. Ou wè Ayisyen, pi gwo pwoblèm Ayisyen, pa gen Ayisyen ki responsab. Pa gen Ayisyen ki responsab non. Ou wè, pa egzanp, misye direktè, bon, m pa pran egzanp li a. Nèg la ap direktè tèl, kenpòt enstitisyon, li echwe, monchè se yon ti anplwaye ki fè sa anba a wi. Il n'est pas en charge. Mais pourtant, il signe les chèques, il a tous les privilèges, il parle, il nomme, il révoque, mais dès qu'il y a un problème, c'est pas lui. Ann ale, bon m gade la, jan sitiyasyon ye la, konstitisyon an prevwa, senatè Latortue, m panse w ap ka elabore sou li, konstitisyon an prevwa la, sendika e nan enstitisyon prive tankou piblik, li di l, alòske lapolis la menm nou nan yon veritab batay la, e pou omwen nèg yo kapab mete kanpe yon sendika anndan PNH la. Bon m esplike w. Mwen menm kesyon sa a, m pa wè poukisa l gen tout pale sa a ladan l. Paske konstitisyon an gen 2 atik ki klè. Premye atik la, m kwè se la liberté syndicale est reconnue. Sètadi ke. 35.3. 35.3. C'est le principe général. Le deuxième article, c'est l'article 239 de la Constitution. Li di les fonctionnaires publics peuvent être syndiqués selon les prescrits de la loi. Fonksyonè piblik la, se ladan l ou retwouve anplwaye administrasyon piblik la e polisye a. Donk, sa vle di ke jodi a, la question du syndicat de la police, se yon kesyon ke konstitisyonèl, ke konstitisyon otorize. Paske le premier principe, c'est la liberté syndicale. Le deuxième principe, yo di ke fonksyonè piblik yo, fòk gon lwa ki reji kesyon sendikal. Donk, jodi a, mwen panse ke nan stad ke nou rive la, diskisyon, e m te di l wi, enspektè jeneral la, se yon nèg mwen te konnen lekòl, li te nan Sen Lwi Gonzag, li te mal abòde pwoblèm lan. Direktè jeneral la? Non, enspektè jeneral la. Ban m rapidman di w. Hervé? Hervé, Hervé, je l'ai connu là-bas. Mentnan, sa k vin rive, enspektè jeneral la, yo poze pwoblèm kesyon sendikal. Ou pa, e pa Yanick pou w rele, pou w ap entèwoje pou son sanksyon. A pati de moman ke li vin poze, w ap fè reyinyon avèk lè lidè, lè komisè, w ap fè reyinyon avèk diferan, mwen te ka di polisye lidè anndan lapolis la pou esplike yo ke vwala ce que dit la loi e sa lalwa di a gon jan ke l gen pou fèt. Se pa yon sanksyon pou al pran kont yon moun. Misye vin anvenime kesyon an lè l rele Yanick e moun yo vin gen enpresyon ke misye ap rele Yanick pou bloke kesyon sendika. E apati de se moman yo fè yon rapò nan direksyon jeneral, gon evènman ki rive, e evènman ki vin rive a vin mande pou revoke polisye yo. La kesyon a ete trè mal abòde. Se yon kesyon legal ki ap pwovoke yon remimenaj o sen de la polis. Lenspeksyon jeneral devè rankontre lè diferan komisè pou ke gon rapò ki fèt sur la kesyon e chak moun ta pral enfòme polisye yo de dwa yo, de di ke ekoute sur la kesyon de sendika vwasi la pwosedir, men kòman n ap fè l. Il y a une loi qui doit être votée, pa gen parlement. Est-ce que ça va être une priorité pour qu'il y a un décret par rapport à l'article 239 ou bien est-ce que on va avoir justement, m ka di, enspeksyon jeneral la an atandan ki a la lwa? Paske ou konn sa yo di nan lwa la sou lapolis la, se lenspeksyon jeneral wi ki te dwe regle tout kesyon sa yo, afè de al gade kote polisye a dòmi, afè de gade salè polisye a, afè de gade jan l ap viv, afè de polisye a Pòtoprens ou transfere l Bonbadopolis, ou pa ba l frè pou l ale, e alò ke règleman an di kote l soti a lè l rive lòt bò a fò w ba l lojman, se lenspeksyon jeneral wi. Mentnan etan done se li ki pa fè travay la e polisye yo panse ke la meyè fason de se defann se de se sendike pou ke yo ka defann dwa yo, li te dwe pote pwoblèm la o nivo de la direksyon jeneral. La direksyon jeneral devè pòte se pwoblèm o nivo di CSPN pou vwè kòman abòde le pwoblèm. Paske pwoblèm sendika a, se pa pwoblèm yon polisye ke li ye. Se pa pwoblèm Yanick, se pa pwoblèm lòt moun. Donk pou mwa la kesyon a ete mal abòde. Polisye yo, il faut condamner la violence. Sa yo fè sou enspeksyon jeneral la pa bon. Sa yo fè sou direksyon jeneral la pa bon. Paske kanmenm, mwen menm soti nan yon enstitisyon yeyarchize, kote mwen respekte jisteman liy yeyarchik la. Sepandan, lè abòde l konsa, kesyon an vini yon kesyon pèsonèl antre lè polisye e lenspektè jeneral. Li kondwi a direktè jeneral la ki lè l resevwa rapò a, li revoke polisye yo, e sesi a amene le dezarwa. Paske tout le monde est dakò, nou tout chita sou tab la, dakò ke polisye yo pa byen viv. Nou dakò ke revandikasyon yo, yo serye, yon polisye pa ka touche ni kòb sa a, ni polisye a tou, yo pa ka fè tout tan sa a pou ke revandikasyon sosyal yo, yo pa panche sou yo. Donk, mwen kwè ke gon pwen dakò, se ke polisye yo nan eta ke yo ye a l pa bon. Dezyèmman, yo mande sendike paske enspeksyon jeneral la e wo eta majò la pa fè travay li. Mentnan, kòman nous allons poser ce problème pour que ne pas nuire au bon fonctionnement de la police? C'est ce qui devait être débattu. Yo mal poze pwoblèm lan e nou vin rive la a. E mwen menm, mwen swete ke pwoblèm lan poze de fason pwofond, paske lapolis se yonn nan enstitisyon repiblikèn ekstrèmman enpòtan. E m pa ta, pa gen moun m panse ki ta bezwen ke lapolis la, la jan li a la a, li dejenere, paske nou bezwen l. Kèlkeswa moun ki vini, senatè, depite, prezidan yon pati politik, lapolis la, li enpòtan. Lame a, li enpòtan, men yo dwe fonksyone, jisteman, selon des règles, en respect de la population. Ann ta di pwoblèm nan mal poze, l rive la senatè Latortue, nou wè sa k pase Channmas 23 fevriye, polisye pran bal, e ajan fòs e lame a tou pran bal. Gen de moun menm ki pale, yo di se opozisyon menm ki dèyè sa, se yon tantativ de koudeta kont prezidan an. Ou tande sa tou? Ban m di w. Mwen tande sa tou, men gen de bagay ou tande ou pa menm prete atansyon avè l. Èske w vle di? E ou wè la kesyon de koudeta nan peyi yo, nan diferan peyi Lamerik Latin, lè te gen, ou pa ka fè yon koudeta avèk yon kò ki pa disipline non. Si yon moun panse ke avèk lapolis jan l te ye a la, ou ta pral fè nenpòt ki bagay ou antrave, lapolis la t ap fin fè l demen, premye moun li t ap retire se ou. M pa janm wè koudeta òganize avèk de kò ki pa pwofesyonèl, disipline. Se lè sa m konn wè Pinochet rete gon koudeta l fèt. Men si yon moun panse ke ou ka aji sou yon kò, jan kò w la ye la, mank de fòmasyon, pwoblèm entèn, pwoblèm de yeyarchi, epi se kò sa ki ta pral fè koudeta. Non, il y a eu un vaste désordre. Et ce désordre, li la depi lontan, li pa kòman, li pa di se pa Jovenel ki vini epi ki koze tout pwoblèm lan, non. Ce sont des institutions que pendant un certain temps yo pa janm okipe, ki rive la, se Jovenel ki monte yon lame, ki mal monte l, ki fè l rive la. Sepandan, mwen panse ke si yo rete pou yo di, se entèl ki fè sa, se entèl, y ap mal abòde pwoblèm lan. Jodi a, le problème est réel au sein de la police. E mwen kwè ke jodi a, se pa pou mwen le protecteur du citoyen ki pral eseye fè konsye. Non, non. Le CSPN doit prendre ses responsabilités. Dans la loi sur la police, le Conseil supérieur de la police nationale a un rôle stratégique. OPC pa meyè medyatè a? Non, ban m di w. Mwen menm, kesyon de medyasyon sa a, mwen panse ke m pa pou li. Paske, o nivo di CSPN, si yo revoke dè polisye, yo wè ke polisye sa yo, ki genyen pwoblèm, yo pa dwe revoke yo, il y a, dans les règlements, il y a ce qu'on appelle le recours. Le policier fait un recours et on peut le reprendre. Gon rekou, gon pwosedi trase dans les règlements de la police. Men gen de moun ki di tèt yo tou, yn fwa ke yo fin revoke 5 polisye sa yo, yn fwa yo ta pran yo tou, se di ni CSPN nan, ni Rameau, ni Jovenel, tout dwe ale, pa gen, pa gen. Les règlements prévoient le recours. Ok. Yo revoke w kòm polisye, tu peux faire le recours. Ok. Se on pwosedi ke yo bay polisye a, ki ka pèmèt yo revize sa l ap di a. Se pa yon bagay ke yo pral fè kòmsi m pral di w, ebyen, en dehors de la loi, non. Il est prévu les recours ke polisye a yo mal revoke l, li gon rekou ke l fè. Mwen panse ke jodi a, ok, à partir de ce qui est arrivé, yo te dwe gade la question de recours pour les policiers. La deuxième chose, yo te dwe chita pou di ke la question syndicale, li prevwa dans l'article 239. Men kòman, ebyen, yo pral monte l, c'est le comment qu'on devait regarder maintenant. Et à partir de ce moment, twazyèm sa k pi enpòtan an, se pa gade polisye a de fason à ce que m ap mete 100 000 goud sou kat li, m ap rezoud yon bagay. Non. Il faut regarder tout le dysfonctionnement de la police. Premyèman, gen 3 dysfonctionnement au niveau de la police. Il y a le dysfonctionnement administratif, ki se sa ke polisye a dwe atann kòm polisye. Son salaire, ses frais de déplacement, son logement. Ça, ce sont le dysfonctionnement administratif. Il y a le dysfonctionnement opérationnel. Men m p ap pale twòp de sa, je vais pas rentrer dans les détails, paske lè w ap pale de kesyon sekirite, de fason operasyonèl, polisye a gen anpil feblès. M pa gen pou m di yo pou moun tande pou l eksplwate feblès yo. Men je te parle du dysfonctionnement opérationnel. Ok? M ka senpleman abòde kesyon materyèl la la. Ou wè menm materyèl sa yo ki antre la? Mwen pran fòmasyon nan kesyon materyèl Ozetazini. Ou konnen pou w sèvi nan yon blende, fò w pran fòmasyon pandan 3 a 6 mwa pou w abitye avè l, pou w aklimate avè l. E pa tout moun non ki ka monte yon anjen lou. Donk, jodi a m wè gen materyèl k ap antre epi nèg la pa t menm konn sa yo rele, epi li pran volan, li la. Lorsque tu prends un matériel, ou fè omwen 1 a 3 mwa, wi, ap fè l. Bon, m pa bezwen antre nan fòmasyon la paske mwen menm mwen gen devwa de rezèv kòm ansyen divizyonè. Poukisa yo pa blende kawotchou yo? Gade sa m di w. Gade, e pa menm sa ankò. Materyèl la e pa konsa pou l fonksyone. E mwen menm jodi a m pral di w, mwen te gen fòmasyon ke m genyen an se depi 92 wi. Ou pa bezwen mande kounye a an 2020 ki modènite k gentan genyen. E mwen menm mwen gentan wè jan yo mete yo nan lari a li pa bon. Li pa bon. E twazyèmman, le dysfonctionnement de l'intelligence. Ann gade lapolis la mesye, li anòmal. Kòb la, entèlijans la pa rive lapolis la. Il y a pas d'intelligence, il y a pas de contre-intelligence. Donk, gen 3 gwo pwoblèm anndan lapolis la. Fò ke jodi a yo dakò e tout moun de fason benevòl avèk CSPN nan ki te dwe konvoke nenpòt kiyès, ke swa pati de lopozisyon ou bagay la, je suis un citoyen, mesye ki konsèy nou ka bay la? Paske mwen menm mwen sot di w sa, mwen menm mwen vle lapolis la, mwen vle lame a, paske pa gen yon nèg ki ka gouvène si pa genyen de fòs ki la pou fè repiblik la fonksyone. Donk mwen menm, mwen gen enterè pou yo fonksyone. Men, mwen pa vle lè yo disfonksyone, lè yo mal fonksyone, epi pou moun lage l sou do yon lòt moun, alò ke lè pwoblèm son reyèl. Ann la gade pou nou la. Avan w ale nèt, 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 avan w ale nèt, nèt, nèt. Gen de moun ki di. M te kontan nou rankontre, men m oblije deplase. Bon, kesyon pou ou, m pral kite pou ou. Bon pou senatè lan ta tande sa. Tande sa w pral di a? Wi. Ann ale pou nou wè. M panse ke pwoblèm senatè lan. Lè a pral rive sou nou tou, senatè, nou pral fini. Li mal poze. Pou l te byen poze, se yon senp ti bagay nou te dwe fè de li. Se retire men politik la ki dèyè l la. Paske li klè, konstitisyon se vrè. Men politik ki dèyè mouvman polisye yo? Wi, wi, ki dèyè mouvman polisye yo. Li klè, tout moun. Kòman nan yon laps de pakèt lòt moun gentan ganye lè ri, jisteman ap mande aba, ap rele aba, ap di yon seri de bagay. Ok. Li klè ke polisye yo ka, alò, yo gen dwa sa pou yo ta mande fè sendika. Men, sepandan, nan lwa entèn lapolis lan, li mete yon enstans ki la pou trete de sè kesyon. A savwa, lenspeksyon jeneral. Sa vle di, Si gen pwoblèm de meilleures conditions de vie. Donk, se enspeksyon jeneral ke l ye. Men ou pa kapab vini à l'intérieur d'un corps hiérarchisé, ou menm ou di ke ou pral mete yon sendika, ou pral etabli yon sendika. Donk, li klè, se fè dyalòg avèk enspeksyon jeneral, jiskaske enspeksyon jeneral rive pran konsyans ke travay li a, li pa rive sou ou antanke ajan. Donk, se de sa qu'il était question. E dotan plis ke ou pa ka di yon polisye e ke w ap revandike yon dwa, ou oblije gen zam nan men w, w ap tire toupatou, w ap twouble lapè piblik. Donk, m panse ke mesye, franchman, pwoblèm nan, li reyèl, paske efektivman, mesye dam polisye yo, yo bezwen yon meyè kondisyon de vi. Mwen menm, kòm moun k ap viv nan peyi an, m konsyan ke fòk nou rive amelyore kondisyon degzistans yo. Sepandan, il y a une manière de poser le problème. Jan n te poze l la, m panse ke li te trè mal poze l, e rezon an, se paske te gen yon men politik ki te gentan akapare l efektivman dan lide pou te kapab seme la terreur, la pagaille anndan peyi an, ki fè ke malerezman pwoblèm polisye yo jodi an, menm jan w tande sa ki ap pale, ap pale de Site Solèy, de Belè, de Lasalin, e wè zòn sa yo vin pi mal, ebyen se konsa tou yo vle polarize, m te kapab di, lapolis la jounen jodi. M rete 3 minit. Doktè Félix, yon apwòch sou kesyon polisye yo, sa w t ap di tèt ou menm? M panse ke se, m pa gen anpil bagay pou m di paske bon, m sot tande dènye entèvansyon an la, bon, misye li menm l ap defann lendefandab, se pa, m pa wè, li menm menm ankò dakò ke moun yo gen dwa, epi l ap di ke se enspeksyon jeneral. Non, si w dakò, non, non, si w dakò, wè m pa t pale ditou, wè m pa t pale ditou, donk m fin fè ti sa. Non. La, ou wè m pa tèlman entèveni nan pawòl ou la, paske non, o depa m pa t konprann, paske m te konprann ke se kòm direktè, men pozisyon ou defann la, ke m tande l nan yon bann emisyon deja, ou sistem, pa ou menm non, kon se aspè sa, pozisyon sa, tip de pozisyon sa, m konn tande nèg nan palè, k al nan emisyon fè, sa di sistematikman k ap defann yon bagay, m pa wè poukisa pou m fè sa, kòm jèn pwofesyonèl. Poukisa w oblije rive nan yon sitiyasyon ke ou di tèt ou bon w ap defann pouvwa? Sa vle di tout sa l fè ou defann li poukisa? Non men jiska prezan non, non, Dòk Félix pa fè sa, ou sot byen pase la. Popilasyon t ap byen tande w la. Ou pa ka pale konsa. Ou wè sa m di w, m ap esplike w pouki m pa entèveni. M ap esplike w pouki m pa entèveni nan diskisyon an paske m wè w gen yon pozisyon se defann pouvwa. M pa ka diskite ak moun konsa, sa vle di, non, si se yon afè de konse, kèlkeswa sa ki di, w ap defann pouvwa kanmenm. Donk sa m fè diskite avè w. Donk le fèt ke m gen yon apwòch ki diferan de sèl de senatè Latortue, donk ou estime ke m ap defann pouvwa. Vwala ke senatè Latortue menm li pa defann anyen. Non, m pa pale, m pa pran pozisyon Latortue a, men sa m ap di. Sa vle di mwen di ou rantre, gade, ou rantre nan afè palman, ou pran pozisyon, ou defann pouvwa. Ou rantre nan lòt bagay, ou defann pouvwa. Ou rantre nan sendika lapolis, ou defann pouvwa. Non, waw, èske w tande sa m di an? Ou pa pran san w pou tande. Mwen di w, m vin wè ke ou menm, ou gon pozisyon, pozisyon se defann pouvwa. Se, donk m pa diskite avè w. Sa vle di se, kèlkeswa sa, si w di ke sendika, moun nan gen dwa. Ou di m konstitisyon ba l dwa, men ki règleman w ap pale m la? Konstitisyon se tèt tout bagay. E konstitisyon an di ke li rekonèt ke moun nan gen dwa. Bon, sa m pral di w la, anndan menm règleman lapolis. Gade, anndan menm règleman lapolis la, gen yon atik ki di moun yo gen dwa òganize yo pou defann enterè yo. Anndan règleman menm wi. Sa vle di règleman menm gen kontradiksyon anndan l. Yon atik ki di, yo pa pale sendika non. Atik lan di, yo gen dwa. Se kòm si yon libète d'association, wi, òganize yo pou yo defann enterè, epi moun yo òganize yo pou defann enterè yo, kounye a w di non. Ou di l gen dwa òganize. Donk kounye a la, non, e pa ou m di ki di. Non, an nou pa fè l pa rapò. Se te kesyon m ap eseye reponn. Ok, ok. Antouka, bon m fini, senatè Latortue. Doktè, an nou fini non. Donk pozisyon an se ke li klè ke li pwouve ankò ke se yon movèz jesyon de pouvwa la global. Sa vle di, m panse ke nèg yo ap, administrasyon an menm ap mal jere peyi. Ok? Sa vle di efektivman, efektivman. Se sa w te bezwen di. Men m di w li, mon frè. Si yon peyi gon moun k ap, moun nan, e sa m te vle di, mwen di w li. E kòm m konnen ke ou menm, de tout fason, ou ta pral kont. Ou ta pral kont. Ou ta pral kont. Men m pa konprann sa. Bon, nan ki pouvwa w ye ou menm? Nan ki pouvwa w ye? Wi. Kòm direktè ONM, nan ki pouvwa w ye? Nan ki pouvwa w ye? Lejislatif oubyen jidisyè? Jidisyè. Nan kisa w ye ou menm? Sa, kesyon sa, m panse otomatikman moun se yon direktè, ou gentan wè nan ki pouvwa l ye. Wi, ki di pouvwa? M pa wè, non, m pa fin konprann. Ki pouvwa w ye? Ki pouvwa w ye ou menm? Donk, mesye, mwen m panse. Non, m pa ka reponn. Kesyon lapolis, kesyon lapolis ke n ap pale an, Doktè, ban m pozisyon l. Doktè, ban m pozisyon l. Genyen yon enstans anndan lapolis lan ki genyen misyon sa a pou ke polisye yo, yo viv pi byen. Kesyon de revandikasyon polisye yo dan lapolis la ki trete l de sèt kesyon. Bon, mwen depi nan la pa gen enstans konsa. Pa gen enstans konsa. Non. Enspektè jeneral se enspektè jeneral. Enspektè jeneral pa la pou trete. Enspektè jeneral ka konstate. Li resevwa plent yo e l trete yo. Non, e non, e transmèt yo. Li trete yo. Non, trete endividyèl, m ap pale w de eta. E li transmèt yo pa devan le direktè jeneral. Vwala. E l transmèt yo nan ministè lajistis. Wi. Antouka. Kisa sa w di an, mwen tire nan sa m di w ke polisye an gen dwa sa a. Li gen dwa pou l kreye yon asosyasyon pou pwoteje tèt li. Sa sa m di w ki kontradiktwa sa w ap di. Men mwen di w, règleman entèn nan deja ba li jisteman yon enstans anndan lapolis la pou jere kesyon an. Se sa m dakò. Mwen wè le konstitisyon d'Ayiti ki di ke endividi a, ni kòm fonksyonè sivil, ni kòm fonksyonè piblik, gen dwa sa a. 35.3. Antouka, m panse lè a rive sou nou, Senatè Latortue, e nou prale, w ap tou reponn kesyon sa pou nou. Non, m pa dakò ak konstitisyon. Wi, w ap reponn. Prezidan w lan te jire sou konstitisyon. Èske w ap reponn bonè? W ap reponn? Ke l ap respekte. Ke l ap fè respekte l. Ou pa dakò ak sa? Senatè Latortue ap konprann. Fini, m ap fini. Li menm ke doktè lan. Fini, m ap fini. Lapolis se yon kò yerachize ke l ye. Mwen di w ke nan règleman entèn nan, gen yon enstans ki la, e kòm m te ka di se chèf polis ke l ye. Kèlkeswa pwoblèm yon polisye genyen, li kapab al plenn li o nivo de la police des polices. De la police des polices. Si gon transfè ki fèt e ke polisye a twouve ka travè transfè sa a, yo byeze dwa l, li kapab al plenn o nivo de lenspeksyon jeneral. Donk se la mwen ye. Si polisye a bezwen meyè kondisyon de vi, li kapab ale o nivo de lenspeksyon jeneral. Èske w konprann? Men mentnan si l pa satisfè, mwen pa gen okenn pwoblèm, se la m ap rejwenn doktè an, mwen pa gen okenn pwoblèm pou yo ta òganize yo. Sepandan, mwen di ke fòm yo te itilize a, pou yo te pran lari, pou yo t ap tire sou moun, pou yo te anpeche jisteman kanaval lan fèt la avèk yon men politik dèyè l, mwen di ke pwoblèm nan, apati de se moman, moutre ke l te trè, trè mal poze. Mèsi anpil. Dènye mo, jisteman, pou emisyon. Men, kite m poze kesyon sa. Gen de moun ki di tèt yo, anpil mouvman fèt pou prezidan Jovenel Moïse tonbe, l pa tonbe, alòske peyi lòk la menm li vin agrave sitiyasyon sosyo-ekonomik popilasyon an. Èske lopozisyon santi li koupab nan sitiyasyon sa? E n ap tou konkli. Ekoute, mwen kwè ke, bon, m felisite, m byen kontan te envite m nan emisyon, malerezman m pa gen anpil tan. A wi. E mwen menm, ankò yon fwa, m te gen yon lòt bagay imedyatman m al fè. E m panse ke jodi a gon bagay pou yo, pou nou konstate, l'opposition ne gouverne pas. Ok? Se jisteman l'exécutif qui gouverne. Lopozisyon li la pou l prezante d'autres choix par rapport à sa ke jisteman egzekitif la fè. E jodi a, m kwè Doktè Gino sot di l, genyen yon movèz jesyon ki mete nou la. E pi gwo bagay an jeneral nan lavi, lè ke gon bagay k ap mal mache, si w pa rekonèt li, l ap vin mal mache pi rèd. Ou wè, apre lòk la, sa m te ka rele pandan manifestasyon yo te di l, jodi a prèske w gon lòk san manifestasyon. Sa vle di tout tan gon pwoblèm, peyi a pa jere. E mwen panse ke jodi a, sa yon moun swete pou peyi w, ke l jere. M pral di w yon bagay byen. Mwen menm pèsonèlman, mwen genyen dè aktivite pou m fè jodi a la. E a chak fwa m pran wout la, m pral Matisan. M pa ka ale. Sa vle di ke an deyò de kesyon de politik la, mwen menm mwen bezwen yon peyi ki fonksyone, paske mwen envesti anndan peyi sa. Mwen ladan l. M ap kontwole, ou wè m la, m ap kontwole la, mwen genyen yon pwodiksyon ze pou m fè jodi a. Men m pa menm ka ale kote l prale, w tande pwoblèm Matisan. Donk sa vle di ke an deyò de kesyon de politik la, nou bezwen yon peyi k ap fonksyone. E si peyi a fonksyone, ou konnen ke m ap gen mwens bagay pou m di. Dayè, menm si m ap pale, moun p ap tande m. Menm si m ap pale, ou pa tande m. Ou panse kòmsi m desann Gonayiv la, m ale, mwen di ke m rive, epi tout moun pran lari, yo di senatè kontinye travay, alò ou panse si peyi a t ap fonksyone, m te gen dwa pase moun yo pa okipe m. Donk, sa mwen menm mwen vle di jodi a, gon disfonksyònman. E li ekstrèmman enpòtan ke nou gade l, ou konn poukisa? Pou mwen disfonksyònman sa la a mennen nou, tout chif nou yo pa bon menm. Yo mennen nou nan yon sitiyasyon ke m santi peyi a ap antre nan yon twou e pa gen moun, kèlkeswa kote w ye, li la. E peyi sa a, nou bezwen l. Keseswa opozisyon k rive o pouvwa demen, keseswa moun ki o pouvwa ki la, yo pa gen lòt kote, tè sa a se tè pa yo. Donk mwen, mwen konstate, e se sa m ap di e zanmi an, Bonè, se ke peyi a pa fonksyone vrèman. Li pa fonksyone. Li mal fonksyone. E pou mwen prezidan an pa gen lidèchip, li pa ka lage kòz sou moun. Gen de bagay ki fèt la ki rive, se paske jisteman gen movè lidèchip sa a ki fè ke nou. E se poutèt sa opozisyon di, lè yon lidèchip pa fonksyone, se pou chanje l. Mèsi anpil, Bonè, nou prale. Lè a rive sou mwen. Ebyen, Romanes, n ap remèsye w, remèsye oditè yo ki t ap tande nou. E n ap di menm jan avèk doktè Félix ke sou kesyon kovid 19 lan, pa bezwen gen tout tèt kase sa yo ke n ap gade anndan popilasyon an. Donk nou fè yon apèl a la sérénité. Menm jan, e n ap mande aske peyi a kontinye.